Gon gwoup nèg, gon gwoup nèg, on gwoup nèg Pòtoprens ki konn se yo k moun, yo gen 19 milyon dola nan men yo, lajan APN. M tou di nou mesye nou gen 15 jou, pa vin, pa voye kote m, pa vin kote m, m tou di nou sa. Tou pot ti bagay la. Woy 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 bonswa bonswa bonjou bonjou tout moun sa pral depan de ou menm nan kilè wap gen pou gade videyo sa e wi e wi e wi jan ke ou menm ou sot tande li la se de prezidan Jovenel Moïse ke nou pral pale nan videyo sa pran ti chèz baw pase gen anpil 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 koze ki pral pale ann ale men jistavan Nou konnen modòd lan se kisa, pa bliye abòne a chanèl la epi envite zanmi w abòne. Toujou kite ti grenn like yo avèk kòmantè yo pou nou. Ann al gade. Kòmanse pèdi lajan. Men sak galon, galon bitim nan, galon bitim nan monte, nou te konn achte l a 1 dola 56 kounye a li 1 90. Nou fenk achte 1 milyon galon la, se sa minis, pou 1 milyon 900 mil dola. Ou menm ou gen 19 milyon dola nan men w. Oh, ou konn ak kiyès m ap pale? M pa ta swete m lonmen non nou. Se nou 24 an tou. Aranje nou, sispann mete bay ti 100 mil dola pou jete prezidan. N ap bay 50 mil dola pou n fè resèt pou n jete prezidan. Nou fenk kòmanse pèdi lajan. Men sa k nan men nou an, sa k nan men nou an, nou gen 27 fevriye, samdi dènye delè pou n pote l mwen. Paske si nou pa ban mwen l, m ap vin pran l nan men nou jan nou konnen m pran bagay la nan lòt ti bagay kouran an, nou wè kòman m te pran l. M pa ta swete pran l konsa non. M pa ta swete vin pran l konsa non. E m di nou sa, m gon bagay m te di nou, m gon bagay m te di, m te di Vyalè, mwen menm, m antre Pòtoprens, m antre a tout chèz mwen. Ou konprann? M antre a tout chèz mwen. Sa vle di, nan kote nou konnen nou ka pran m yo, nou pa kapab men. M pa manje, m pa bwè. Sa vle di, ti kòb pèp la papa, bagay la tande, bon regleman pa gate zanmi. Sa vle di, 19 milyon APN nan, chat konnen, rat konnen, barik Maria rete la, pote l pou mwen tanpri pou l pa fè kont. Paske, si w pa pote l, pral gen ti non k kòmanse lonmen. Apre ti non kòmanse lonmen, pral gen ti manda ki kòmanse voye. Apre ti manda kòmanse voye, pral gen ti mawon ki kòmanse fèt. Nou pa ta renmen sa rive la. Pote ti monnen an. Men mèt li, men mèt monnen an, men li, men mèt li, men. Men yo la. Ebyen, depi aprè tout deklarasyon sa yo ke chèf de leta a te fin fè lè li te Pòdepè, ta sanble boujwa yo, ti mesye sa yo ki te dwe kòb lan, ti mesye sa yo te nan gwo kè kase, gwo kè sote. Ebyen, fin tande paske ta sanble mesye yo kòmanse remèt nan kòb la. Èske sa ta vle di ti mesye yo, yo ta pran nan presyon? Ann al gade. M te bay delè, m te bay delè 27. M te bay delè 27. 27 jodi a, daprè nouvèl mwen pran, nan 19 milyon an, nèg yo gentan depoze 10 milyon. Sa vle di, yo pa t ka ban m, tande! Yo dwe 19 milyon depi 20 an. M nèke samdi anvan kanaval la Pòdepè m di mesye ban m di nou byen. Depi nou pa peye m premyèman m ap met lis la deyò. Paske w konn nèg sa yo pa renmen yo lonmen non yo non. Nou menm ti malere nou nan pwoblèm nan. Sa vle di, m di m ap met lis la deyò, sa e premye bagay la. Dezyèmman m rele direktè jeneral la, sa m pa t di nou li. M di ban m di w, depi nèg yo pa peye m, nèg ou konnen k p ap peye m nan, retire non nèg la, mete non w. Li di m kòman prezidan? M di sa vle di w tou ale w menm? Sa vle di al, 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 al chèche, al chèche bagay pèp la k nan men nèg yo, ti monnen an. Nan 15 jou, tande, nan 20 tan, nou pa t ka touche 19 milyon. Nan 15 jou, nou gentan touche 10 milyon. Gen 10 milyon sou kont lan. E m tou pwofite okazyon an pou m di, nèg yo konnen m pa, mesye m pa fache avè nou non. Nou konn bagay la e ti monnen an k nan men nou an. Lesansyèl, ti rès la, pa bliye, si nou pa pote l, lisans ki nan men nou an, m ap koupe l. Sa vle di n ap pèdi lisans lan. Asire nou rès monnen an n pote l. Pou n asire nou, paske mwen menm, m vin nan Pòtoprens, m te vin travay. M vin travay pou moun ki te ban m pouvwa.